Bonjou, bonjou, bonswa, bonswa ansanm avèk ou menm. Sa depan lè videyo sa ap rive lakay ou. Se Dadou pa w ki kontan antre lakay ou avèk yon ti mesaj trè kout e trè enpòtan pou mwen salye nou, mes amours. Kòman nou ye, kòman nou ye? Mwen espere ke tout moun trè byen. Gras a Dye bò kote pa m, nou trè byen. Sof ke depi aprè prezidan fin mouri a, mwen santi moral mwen vrèman desann. Mwen pa gen ase fòs pou m ta vin moute, pou m ta fè yon ti videyo, pou m ta kominike ansanm avèk nou, pou m ta pale ansanm avèk nou. Mwen kwè ke m te gen chans fè yon sèl videyo aprè lanmò prezidan an, pou n te fè yon ti pale de jan peyi nou, malgre tranbleman de tè, tout bagay pase, nou fè silans, se paske moral nou vrèman ba, ba anpil, sa k ap pase de peyi nou, nou renmen peyi nou, nou se yonn nan moun ki renmen peyi nou anpil, ki gen sousi pou peyi nou, sa vrèman desann nou moralman, moralman, desann moral nou vrèman ba, ki fè nou pa tande Dadou, men Dadou ap panse pou nou trè byento, mwen espere ke nou ap wè, nou ap kominike ansanm. Mèsi, m espere ke tout moun trè byen anba pwoteksyon divin Senyè a. Ke Bondye kontinye akonpanye nou, beni nou an abondans. N ap rewè yon lòt fwa ankò trè byento. Se pa yon tan ki ap vrèman long pase sa. N ap rewè avèk Dadou. Se te yon plezi pou m te kominike ansanm avèk ou. Bòn joune, bòn sware ansanm avèk tout moun e bon wikenn. Silvouplè moun k ap kondwi pou al travay, pa bwè si w lakay ou ka enjoy ou, ka bwè ti diven, pran plezi w ansanm avèk fanmi w. Dakò? E pa bliye priye Bondye tou. Babay.